pa ka vlog pou nou, m pa ka fè anyen, m te anvi fè l, men malerezman m pa ka, m gen anpil doulè. M pa konnen pou lè m fin akouche, lè m lopital la, si m a fè yon ti bout videyo pou nou, men vrèman, vrèman gen anpil doulè. I don't know. M pa konnen, m gen doulè depi nan mitan lannwit lan, ki se 18, bon, m ka di 17, bò 11 è yo, pandan m kouche m santi yon bagay ap koule sou mwen, epi kouri nan douch lan, lè m ale m bwè. Nan mond nou deja konn di a m kase lezo, men m pa t gen doulè, epi m fè yon ti tan, apre yon 30 minit yo m kòmanse santi doulè chak 5 minit, epi m kouri lopital la. Depi a 11 è, li fè 11 è 18 la nan maten. Anyen poko janm fèt, m still avèk doulè, m pa ka pale, m pa ka fè anyen. N ap pale ankò bye. Fè 24 èdtan ap soufri. M te di m pa t ap pran epidural, men m reziye m pran. M t ap soufri twòp. Yon sèl bagay sa k pi enpòtan ke Bondye fidèl, mwen reyisi. Bebe fèt, li gen jis yon ti pwoblèm respirasyon paske li fè twòp tan. Li te rive a 10 santimèt depi bò 3 zè pou 4 è nan lapremidi. Bebe te kouche kouche sou do. Li pa li vire sou vant pou te ede li desann. Se pouse, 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 m ap plede pouse pou m ede l desann. Jiskaske m te rive akouche a minwi 25. 19 janvye. M di Bondye mèsi paske tout bagay pase byen. Se vre m soufri men sa pa pi mal gras a Dye. Sèlman m leve avèk do m ki te vrèman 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 ap fè m mal. Epi m te gen youn nan pye m yo tou ki te anestezi, m pa t ka anestezi epidural la te rete ladan pou yon bon ti tan. M pa t ka leve, m pa t ka mache. Men pou maten an la m anfòm. Bonjou YouTube, jan m toujou di w la, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè tou, nou di w yon gwo bonswa, kèlkeswa kote w ye an, se yon plezi pou mwen pou m kapab ansanm avè w. Se vre okòmansman videyo a, m pa t salye nou paske m te kite ti pati sa jan ke l te ye an, jan m te filme l la, m te di ke nan pati sa m ap salye nou. Si w poko abòne avèk chanèl la, m swete pou kapab fè sa kounye a. Si w deja fè sa tou, m di w pou kapab toujou rete la avè n, envite yon fanmi w, yon zanmi w pou kapab vin abòne ansanm avè nou. Sa se dezyèm jou an pandan m te lopital la. E m pa t vrèman gen anpil doulè jou sa. Nou konnen ke m te pran epidural, m te jis gen ti doulè nan do. E m te jis kouche ap fè ti repoze epi ap kontanple bèl bebe sa Bondye ban mwen an. M di Bondye yon gwo mèsi pou sa. Ann gade rès videyo a. W ap gade la w ap wè bèl prensès mwen an kouche. Li tèlman renmen manje, m pa konnen menm. Li te gentan ap baye, m pa t gen lèt, m pa t gen lèt nan premye jou an. Se te lèt yo te preskri nou, nou te ba li. Li te kouche la, te pote ti kado pou li, te fè kè l kontan, pou nou te kapab di l byenvni. E jan w wè l la, Prensès Milou akouche sou do. Kounye a, li gentan twòp pou mwen. Li gentan twòp pou mwen. Li gentan pa vle ret kouche nan kabann li, se avè m li vle rete kouche kounye a. Men m ap fè anpil efò pou m pa kite sa fèt paske m konnen l pa bon. E malgre l ap kriye anpil, men m toujou fè efò pou m mete l nan kabann li. M di Bondye mèsi ankò, epi m di nou tout ankò mèsi ki te ap mande m kòman m ye, kòman sa te pase, e ki te la tou ki t ap ede m priye, tout bagay te pase trè byen gras a Dye. Sa se dènye jou an, jou n ap kite lopital la. Moun ou tande k ap pale anba a, se mari m Lè w se manman pou la premyè fwa, w ap konprann. K ap di m lè m se manman pou premye fwa. Tankou li menm li te papa deja. Bay moun yo wè sa k nan men w lan pou yo pa panse se yon poupe. Premye fwa avèk yon manman, premye fwa n ap kite lopital lan, bebe anfòm, gras a Dye. Fè Milou kriye non, paske gen poupe, Anfòm, nou pa gen gen poupe ki sanble a moun, se sèl kriye yo pa ka kriye. Nou panse ke te ka gen pwoblèm respirasyon, Fè reve cheri. Tan nan pasaj. Men tout bagay te pase trè byen, gras a Dye, nou al lakay nou anfòm.